bagay fin prepare, tout sa ke pandan semèn nan pou nou te prepare pou manifestasyon jodi a, 17 oktòb la, tout moun konnen, yè se tout geto yo chita avèk sòti yo jodi a la, nou konnen, òganizasyon de baz yo, pati politik yo, depi yè yo rankont pandan tout semèn nan pou 17 la. Nou kwè jodi a la, pèp la gon defi devan l pou l leve, paske se jodi a pou pèp la, tout sa l ka fè pou l fè yo. Paske jodi a, Ariel Henry pa gen plas li ankò. Afè bagay yo te mete pou 21, afè yo pral chita pa rapò pou yo pran pwoblèm Ayiti a pou yo ka analize. Jodi a tout moun wè sa, Ariel Henry se yon nil, se yon nèg mèt la, se yon enkapab, enkapab pa dirije. Paske jodi a w ap wè yon nèg, w ap gade yon nèg jodi a k ap bwè kleren, li pa ka reprezante yon pèp mèt la. Lè w pran Ariel Henry kòm yon jwisè, li pa ka reprezante yon pèp mèt la. Se pwen tout moun ap gade jodi a peyi a kraze, lavi chè, ensekirite, kidnapin, ou wè peyi a fini nan tout bagay yo. Men si w ap gade jodi a la, ou wè lekòl pa ka ouvè. Bon ou tande yo di w gon leta, nèg yo gade pandan 2 fwa nèg yo anonse lekòl pou ouvèti, pa gen anyen ki ka ouvè. Anile. Jodi ankò, nèg la kanpe li di w pa gen lekòl, pa gen travay. Mesye, gad depi kilè, kilè ki te gen travay nan peyi a? Èske lekòl te ouvè? Jamè! Èske bwat leta yo t ap fonksyone? Jamè! Èske enstitisyon prive yo t ap fonksyone? Jamè! Èske enstitisyon leta yo t ap fonksyone? Zewo bare. On vwayou tankou Ariel, li kanpe l di w, monchè, konje. Non! Tout moun konnen 17 oktòb se yon konje li ye. Ariel pat gen lekòl. Jodi a, iletre a, kòm yon nèg, m pa konnen, m tande yo di medsen, m pa konn ki medsen, parachite, raketè, fini. Ariel Henry jodi a la, kòm se yon twit ki te misye mete misye, jodi a m kwè pèp la ap deside jodi a la, ke se retire Ariel Henry, ke pou gon gouvènman 2 tèt, yon premye minis, yon prezidan, ki pou jodi a k retire peyi a nan sitiyasyon sa, jodi a pwoblèm lavi chè a, fòk yo rezoud li pou pèp la. Pwoblèm ensekirite a fòk li rezoud, pwoblèm gaz la fòk li rezoud, pwoblèm chomaj la fòk li rezoud. Enpe pwoblèm kouran elektrisite a fòk li rezoud, pwoblèm gaz pwopàn nan jodi a la, nou wè, yo te di pèp la pa koupe pye bwa, men al gade jodi a konben yon 25 lit gaz pwopàn, ou wè se 600 dola. Men ni, men, kounye a sa pèp la pral, yon sak chabon 800 dola, sa pèp la pral fè? Li pral retounen ankò nan koupe pye bwa yo. Enben jodi a se nèg yo koz li, paske nan sa yo te mete pou pèp la jodi a ti gaz pwopàn nan, Gade a pri l vin rive. Yon sèl bagay m di pèp la, desten l se lan men l li ye jodi a, reskonsablite l se lan men l li ye jodi a, se pou l fè jan l ka fè l pou l retire tèt li nan sitiyasyon sa. Se sa m di nou paske pèp la, jodi a la. Bab, ok. Nou konnen Leta ayisyen te kòmande plizyè materyèl nan men Kanada, Etazini, e plizyè mwa yo pa t janm livre yo. Men nou wè se avan manifestasyon 17 la, nou wè Kanada kòmanse pote materyèl ansanm avèk peyi Etazini. Kijan w konprann sa ou menm? Bon, ban m di w gade. Ou konn sa m ta swete? Pandan manifestasyon an nan lari a, swa yo ta voye youn nan bagay sa yo vin swa entimide manifestasyon an, swa vin tire sou manifestasyon an, anpi tou pral yon bagay. Jodi a, sa m wè k ap pale kòm materyèl la, sa se bagay vòlè. Gad, gade, gade byen pou w wè. Ki materyèl ou wè? Ou wè se de bagay show off, machin, bagay pou nèg vin fè show off nan lari a la. Bon, premye, bon, gon bagay m te ka gade, jodi a, si w ap gade blindaj yo, al gad nivo blindaj yo pou w wè. Men gen de, jodi a, gen de seri konpayi ki ka fè blindaj yo, prefere nèg yo ta achte de seri machin ke yo te fè yo blende la, men si w ap gade ou wè se te bagay ti vwati nèg pral kale kò yo. Èske sa ka rezoud pwoblèm ensekirite a? Sa pa kapab. Bon, gade premye sa k te gen yo te wè plizoumwen konfòtab pa rapò a sa w wè la. Ou wè se rans li ye, yon nèg k ap depanse tout kòb sa, 12 milyon dola, se Kanada k ap di l men sa l ap ba li. Ebyen kote bandi yo soti? Se Etazini k ba yo wi, se Kanada k ba yo, Lafrans wi. Al gade chak kote w wè pwopriyetè bandi yo, w ap wè yon drapo k moute sou yo. Kiyès? Se Kanada w wè, drapo Kanada, se Lafrans ou wè, se Etazini ou wè. Jodi a ou wè zam ki soti yo, yo soti anndan Etazini, yo soti anndan Kanada, yo soti anndan Lafrans. Ayiti pa fè zam. Se pou moutre w jodi a, ou t ap tande menm, ou t ap tande menm anbasadè ameriken t ap pale, li di rekonèt zam yo se Etazini yo soti. A vle di nan sa nou ye jodi a, se menm nèg sa yo k mete nan sitiyasyon sa pou toujou gen bandi. Pou yo toujou bay nèg geto yo zam, pou yo trete yo kòm gang, pou yo trete yo kòm kidnapè, pou yo fini avè yo. Men lekòl fèmen, jodi a, pou yo di moun inivèsite a fèmen tou. E pa sèl lekòl, inivèsite a fèmen kote k ap fè refleksyon ki chita pou sosyete a mèt kote. Jodi a sa, zewo bare pa genyen l. Jodi a si w ap mande, jodi a si m di nou, jodi a pèp ayisyen, mwen menm bab, m fè tout sa pou m fè. Men nou menm jodi a desten pa nou, se swa jodi a nou tou fè l, pou n fini, pou n fè yon revolisyon total kapital, ke pou n chanje peyi a, jèn gason, jèn fanm, pou nou repran desten peyi nou an men. Ok, mèsi bokou jounalis yo, paske manif la pral lage trè byen talè konsa la, mwen ki bagay ki pa fè aprè sa pou nou lage. Mèsi frè. Bon gade, se sa yo toujou fè. Mipana kounye a se la yo chita, vin pran pò, vin depoze jèb flè. Jodi a la tout konnen moniman men kote l ye. Si w gon bagay w ap fè se la pou pèp la. Wè, jodi a se la menm. Si w gon moniman w ap lage se la pou lage l. Pou pèp la akonpanye w pou yo vin wè. Ou wè se tafyatè, ou wè se kaka kleren, ou wè se yon tèt pa dwat, ou wè se yon moun fou, ou wè se yon bozè, ou wè se yon krakè. Ariel Henry a tout yon gouvènman vòlè, kidnapè. Jodi a k panse, men jodi a w konn sa k pase? Pèp la eklere jodi a. Pèp la al lekòl. Sa yo te konn bay pèp la lontan yo, pèp la jodi a refize yo. Pèp la eklere, ou wè jodi a. Moun pa, e pa moun k ap gide pèp la ankò. Se pèp la k ap gide tèt li. se li ki konn sa l bezwen pou retire tèt li la. On sèl bagay m di nou, jodi a la, se swa pèp la tou fè l. Se sèl slogan, se konsa l ye. N ap kontinye batay la, nou p ap fè l. Bwa kale l ye, e se tou fè l. Mèsi bokou laprès. Li wè pwoblèm nou an, pou jan ke l wè jan l te ka ede nou sòti nan sa l ye an, se pou sa ke nou pe tire kò nou anvè Larisi. Nou menm nou di, nou pa nan Ameriken. 28 jiyè 1915, ebyen, Ameriken te antre nan peyi an, yo koupe rache, yo tiye, yo kraze pwodiksyon nasyonal nou, yo vyole nou, yo pa janm pote rezilta pou nou. Ebyen, nou menm nou klè, pa pou san rezon ke nou prezan avèk drapo Larisi. Se yon fason pou n di Poutine vin ede nou, vin ede n sòti nan sa l ye a. Nou menm nou pa bezwen Ameriken pile bout tè papa Desalin nan. Sinon! Nou ka mouri avèk bagay nan men nou, menm jan avèk Chalmay Peralt, Wozalvo Bobo, Benwa Batravil, ki te konbat yo an 1915. Ebyen jodi a m ap voye yon mesaj bay pèp ayisyen an, ann fè l a la manè de Kapò Lamò de Desalin, de Chalmay Peralt, de Wozalvo Bobo, Benwa Batravil, pou n sòti Ayiti nan sa l ye a. N al di, nou pa nan esklav ankò! Ariel Henry son esklav a tout ekip li yo e nou bay defi si solda sa yo pile bout tè papa Desalin nan ebyen mwen menm se youn nan nèg kap mouri paske m pral kanpe menm jan avèk Rosalvo Bobo Benoît Batraville nan di pèp la leve kanpe 17 oktòb sa nou konnen 17 oktòb sa ke yo te asasine papa Desalin e 28 oktòb e e òb e 17 oktòb 1806 28 ok e yon gwoup oligak kòwonpi depi yon gwoup nèg te asasine papa nasyon an ebyen sa k fè nou menm nou prezan la pou vin ba yon dènye omaj a papa nasyon an e sa k fè jodi a la nou menm nou pral kontinye batay pou n mande jistis pou papa nasyon an Jean Jacques Dessalines ke nèg yo te asasine. Nou menm pitit Dessalines nou di ke nou pap obeyi. Nou pap obeyi. N ap kontinye goumen. Lè yon nèg mande okipasyon vin sou bout tè a la, ou krache sou kadav Dessalines. Lè yo mande okipasyon, ou krache sou kadav Kapò Lamò, Henri Christophe, Rosalvo Bobo, Benoît Batraville e Chalmay Peralt. E se ansanm de zansèt sa yo nou krache sou kadav yo lòske yon nèg mande pou ameriken pou mande okipasyon la. Ebyen n ap di pèp la mache pran tout ansanm de minis ki siyen pou fè okipasyon an. Tout minis sa yo se konseye Jean Baptiste yo ye, nou di nou p ap fè bak, n ap goumen jiskobou jiskaske. Desalin, lè yo te asasine l, yo pa t vin lage kadav li anndan Mipana. N ap di pèp ayisyen, Jounen jodi, lendi 17 oktòb la, n ap wè kote Ariel Henry vin maske pèp la, li pran yon jèn flè, li pa menm mete l non, li pa menm depoze l, li vin kalonnen yon jèn flè anndan Mipana, li di l vin depoze l sou non fòs lanmò anperè ki se papa Desalin, Jean Jacques Dessalines ankò, papa nasyon ki ba nou ti bout teritwa sa e libelibè pou nou fè tout sa n vle ke nou wè papa Ariel Henry tounen yon diktatè, tounen yon asasinen, yon asasina, yon papa ki pa gen reflechi, yon voryen, yon iletre, li pran nou, li anchene nou, li minote nou. Jounen jodi lendi 17 oktòb la, kote Ariel Henry vin kalonnen nou yon kout jèn flè anndan Mipana, li di nou ke li vin depoze yon jèn flè, n ap fè Ariel Henry konnen papa nasyon an, li pa ta li te asasine, se pa t devan Mipana yo te lage kadav li. Lè yo te asasine Jean Jacques Dessalines, Yo ta lage kadav li pon wouj jounen jodi a la Ariel Henry pa kay anndan mipana pou l vin fè makak n ap di pèp ayisyen an Ariel Henry s on bagay li yo anndan mipana l bezwen vòlè s on bagay li yo anndan l bezwen fè akolik li yo vin leve ki fè li vin la n ap di pèp ayisyen an fò n ka kale je nou si n s on pèp k ap batay vre jodi a la nou ta tou dechouke Ariel wi nou ta tou dechouke l paske papa Desalin yo pa t vin lage kadav li la. Jean Jacques Dessalines e pon wouj yo tal lagel. Selon ou menm Ariel te dwe al pon wouj jodi a? Ariel, daprè mwen menm, si te gon peyi vre, si Ariel te kwè lan tèt li, li son, kòm li di eli ranplase pa eli, si l te eli vre, fò ta al depoze jenn fi a pou papa nasyon an pon wouj wi. Se pa anndan mi bana la pou ta vin maske ti pèp ayisyen k lan mizè, pitit li pa ka al lekòl, ki gen pwoblèm ensekirite, kidnapin tribò pa bò e pa bò. Nou pa ka menm jwenn dlo pòtab. Nou ap di Ariel Henry, Se byen konte mal kalkile, jodi lendi 17 oktòb sa la, kòm nou wè l te pran 2 grenn malfektè, vòlè, kidnapè, kadejakè, asasen parèy li l vin met devan mi bana la, n ap di Ariel Henry, nou menm pèp la jodi 17 oktòb la nou nan lari a la. Genlè men li pa fè anpil tan anndan. Ariel Henry pa menm fè 2 minit. Ariel Henry kalonnen papa nasyon kout flè a. Li pa depoze l non. Li kalonnen papa nasyon kout flè a. Lè w di kalonnen an, kòman. Tankou lè w pran yon wòch, ou kalonnen l nan mouda yon vagabon. Se konsa Ariel Henry pran jèn flè a, li kanonnen l nan mouda papa Desalin. C'est avec un sentiment de joie et de tristesse en même temps. Jodi a, nan lokazyon 216èm komemorasyon depi lè apatrid yo, konze yo te asasinen papa nasyon an. Enben, nou vin depoze jèb flè sa a pou n rele aba dèyè apatrid yo, aba dèyè konze yo. Nou panse se sèlman Jean Baptiste Conzé ki te gen nan peyi a. Enben, jounen jodi a, nou wè gen de dirijan ilejitim, de dirijan defakto ki pi rèd ke Jean Baptiste Conzé. Moun sa yo se de apatrid, se de enpostè. Enben, nou vin depoze jèb flè sa a pou n pran fòs nan men papa nasyon an, pou n pran fòs nan men papa Desalin, pou n ka kontinye fè batay delivrans la. Paske rèv sosyal pou te chanje kondisyon lavi pèp sa a, enben, trèt yo te koupe rèv sa a 17 oktòb 1806. Enben, nan sans sa a, nou la maten an pou n di avèk konze nasyonal yo, konplo nasyonal, konplo entènasyonal sa p ap pase, paske pèp ayisyen nan wout pou l koupe fache avèk tout moun k ap fè konplo. Paske kesyon okipasyon, prezans militè etranje nan sou sòl sa a pa janm pote rezilta. Nou wè kisa yo te fè an 1914, yo vòlè tout lò nou te genyen nan Bank Santral Rezèv. An 1915, enben, yo asasine Pierre Silly, yo fè masak Machatè nan Sid, yo fè masak Kako yo, yo tiye Benoît Bataville, yo tiye Chalmay Peral. Enben, an 1995, lè yo te tounen an 94, enben nou wè kisa yo pa t fè anyen, sof ke yo te tounen avèk prezidan Aristide, pou yo te restore demokrasi ke menm yo menm lan te fè konplo pou te retire prezidan Aristide.